Kèt mesye. Antoulèka, m ap retounen lakay. Paske manman pa konn jete pitit yo. E lakay pou m retounen. Waw! E si fi sa wè m ap mache dèyè l, l ap di e li m ap swiv. Ban m kanpe la. Byen trankil la papa. M sot travay byen ta pou m ap bourike. A sèlman m gen pou m bay ti manje la timoun. Al jwenn fanm ou. Mesye, gad kijan misye vin gate relasyon m a zanmi m nan. Antouka, zanmi m nan pou ryen non. Li pou ryen paske fanm pa koze ak gason. E gason k koze petèt si w pa ta nan mèvèy. Bon, m dakò. Ou wè kouzin m, ou wè e pa m di kouzin. Tèt chaje. Ou wè zanmi m nan. Fò m chache wè l wi pou m ba l yon kado paske li merite kouwone. Paske si l te yon enbesil, li pa ta ka pran kòb la monchè. Bon w se enpav, ou pa konn sa pou fè ak lajan. Epi kounye a w pote ba li pou l pa pran. Bon mwen menm nou t oblije la si yon gason parèt la li menm m ap pran. Antouka, m pa ka regle anyen mwen. M pa konn kote l dòmi, sa l manje, sa l bwè. Dja, divòs la mwen pou m ba li. Ay, m pa wè l menm. Antre chèz la tande. Ay, m ap fè la, ban m yon ti kouche. Ooh, m ap fè repoze m. Ou wè jodi an, m pa vin kòmsi nan diskisyon. Woy, ou blabla twòp, ou blabla twòp. Antant de, e, wè. Chérie. Non, e, atansyon, atansyon, e, ban m di w, ban m di w, e. Vin ba m, gade, gade. Wè, ban m di w yon bagay, wè, jan m ye a la, m alèz. Men ban m yon diskou tou. Kòm blèz. Kisa? Nan vye bout kay mwen an? Tande, m konnen vye bout kay ou. Men e pa ou sèlman ki te fè l. E kay nou l ye. Ok, ban m di w. Kote w pase ou tande gason gen kay? E timoun nan, kiyès ki pral leve l? Kote ou konn pase tou, ou tande bòpè se papa. Bòpè? Ou pa konn tande, ou pa konn tande atis la chante bòpè pa papa, se pa menm santiman. Ou pa konn tande l? Pale, eskize. E pa pale ou vle pale? Sa pa deranje m. Se ou menm mwen bezwen. Bondye fè pòt la ou fèmen ou soti. Cheri. Pale, pa mwen mandew eskiz. Epi, gade, 5 mèt 50. Ok, pa gen pwoblèm. 5 mèt 50. Li rive? Distans la ou? Gade m cheri. Pa renmen lè m ap pale avè w ret met tèt ou atè tankou yon fi egare bagay sa. Eskize m wi, se pa sa m di non. E m konnen m gen yon fi nan men m, yon fanm je kale. E, ban m di w. An nou antann nou. Ou pa bezwen, ou pa bezwen vin priye. Rele depi se Bondye oubyen sen jan moun yo konn di l la. Non, se pa priye m vin priye. Ou pa bezwen vin fè l. Ou dwa mete w deyò? Talè, ou konn sa ou konn sa ou gen pou fè mwen la? Pran wout la. Li fè m ri, pran wout la. Al ki kote? Se pa la m gen. Enben ok, ban m di w. Oh! Ou pa konnen ou pa gen dwa sa a ankò? Kòman? M pa t marye? M pa gen ankò? Kiyès ki genyen kounye a? Talè. Ou pa t marye? Bon, sa m konnen, ou ka divòse, men se pou lòm. E nou la deyò ap pale, ap fè bri. Dayè, m panse se yon kretyèn ou ye. Li pa fè sans. Ouvè pòt la, ann antre. N al pale anndan paske mwen vle wè timoun. M ka eseye konprann sa. Talè, ki timoun? Timoun nan. M gentan voye yo an vakans lontan. Tande, ah non. Wè la? Dizè. Ki bò yo voye yo nan vakans? Pitit mwen, ou pran yo voye yo nan vakans san ke m pa okouran. Ou te bezwen okouran, ou t ap la nan kay la, ou pa t ap fè betiz ou fè a. Mwen menm ki sòti nan kay la, oubyen ou menm ki mete m deyò? Pa pa fè m repete mo pou m pa ta repete w la non. Ou pa yon moun konsa. W ap mèt andeyò tout sa. Ou pa yon moun konsa. E m byen kontan w ale tout sa. Enben, ou konn sa k fè m pou m pral konsa? Se ou k pral fè m konsa. Ah, bebe cheri. Ey! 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 Kote m pran la? Menm gen pikan? Ban m manyen l ankò. Sa, kisa w bezwen menm? Men pou nou rekonsilye nou. Rekonsilye? Wi. Sa byen. A nou pa retounen. Li pa antre w bezwen antre? Lalo, kay mwen pou mwen, mon ami. Timoun nan bezwen wè? Pitit mwen. Men, men. Men fanm nan fache nan men. Sa vle di cheri, doudou, banm tout non kote l pat konnen lè l te la jan l te avèk m ap bourike maten midi swa m vin la m fatige m paka menm dòmi kò m fè m mal kounya vin di m cheri doudou bezwen antre. Fanm kretyèn, fanm kite gason fè tout sa l vle avèl, ebyen jodi a la moun ban lanmou.